favè pou mwen. Ah, èske nou fèmen? Kriye yon favè pou mwen. Wi! Kriye yon favè pou mwen. Mesye, jouk mwen menm tou m la. Wouch! Ah! Malgre jan peyi sa ye la. Eyy! Kriye yon favè pou mwen. Moun ap soti yo pa rantre. Nèg ap touye nèg a zam. La! Woy! Kriye yon favè pou mwen. Woy! La! Mwen menm m pa di w chante non. M tande m di m chante kantik la wi. Kriye yon favè pou mwen. La! La! Amen! Oh, mèsi Sentespri. La! Kriye yon favè pou mwen. Kot moun ki pa t anyen an? Kot moun ki pa t anyen an? Avè w m ap pale wi. Kriye yon favè pou mwen. Enjenyè Bondye beni w wi. Wouch! Eh! Kriye yon favè pou mwen. Ah, ah, m pral fini, m pral fini wi. Wouch! Kriye yon favè pou mwen. E sa ke dyab pa ka fini avè m. Dyab pa ka gaspiye mwen menm. Woy! Kriye yon favè pou mwen. Gitaris la, m tande w la byen. Wouch! Kriye yon favè pou mwen. Mesye, jiska prezan m la. 2025 m la. Oh! Kriye yon favè pou mwen. Woy! Ami dèzòd! Kriye yon favè pou mwen. Èske w ap beni? Èske w ap beni? Èske w ap beni? Woy! Kriye yon favè pou mwen. Woy! M pa ka fè stil, ou mèt fè stil. Ou mèt fè stil ou menm. Kriye yon favè pou mwen. Kriye yon favè pou mwen. Ane pase w te nan 40 la. Ane sa ou la ankò? Woy! Kriye yon favè pou mwen. Woy! Santinèl! Wòch! Kriye yon favè pou mwen. Woy! Gade yon dife! Gade yon dife! La! Kriye yon favè pou mwen. La! Leve men w! Leve men w, leve men w, leve men w! Leve men w! La! Kanpe sou pye w, leve men w pitit. Kanpe, leve men w. Ah! Ouch! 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 Pa gad moun kote w la. Pa gad moun, pa gad moun, pa gad moun. Leve men w, leve men w, leve men w. Ouch! Pete on kri, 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 pete on kri. Ayayay, ayayay. Pete on kri, m di. Pete on kri, pete on kri. Yon kri de viktwa, yon kri de rekonesans. Alelouya. Yon kri de jwa, yon kri de jwa, yon kri de viktwa, viktwa, yon kri de viktwa, yon kri de fòs. Si w jwenn plas chita. Si w jwenn plas chita. Gen moun ki ka fè stil kay Bondye. Men gen moun ki p ap janm jwenn chans sa pou fè stil kay Bondye. Ay, vi l chita sou lagras. Aya! Shandabaila satabaha. Likantabaho. Mwen, m ap repete l ankò. Gen moun ki te ka fè stil kay Bondye, men gen moun, vi l tèlman chita sou gras, li pa kapab. Tankou w wè mwen la, m pa kapab, m pa kapab. M pa kapab. Ou wè soti m gras, rantre m gras, manje m gras. Tout sa m ye nèt, se yon kesyon de gras. Kote moun gras Bondye yo? Kote moun gras Bondye yo? Kote moun gras Bondye yo? Alelouya. Car ou ta di, si je vis, ce n'est plus moi. Amen, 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 amen. Mais c'est Christ qui vit en moi. Mèsi, mizisyen m yo. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Alelouya. Amen. Mèsi. Oh. Alelouya. Nou di ankò yon fwa, ou menm ki prezan nan semèn sa, swa vijilan. Ou menm ki prezan, k ap prezan nan semèn sa, swa vijilan. Mèsi Sentespri. Yon semèn, alelouya, k ap make pa dè pwodij. Alelouya. Yon semèn k ap make pa dè mirak. Yon semèn k ap make pa dè choz ekstraòdinè. E sa k fè, kot sa m nan di la, m kanpe sou do Bondye pou m di l. M kanpe sou do Bondye. Semèn sa a, se yon semèn ki dwe make lavi w. E m pa konn nan ki domèn, men m di maten an, jodi a 21, semèn sa a, se yon semèn ki dwe make vi w nan kèlkeswa domèn ki te anba nan. E nan tout entegralite, mwen mande ou pou mete w dispoze, pou mete w disponib pou rankontre a Bondye pandan semèn sa a. Konbyen moun ki tande sa m di a? Mete w dispoze e disponib pou rankontre a Bondye. Alò, nou vini, jan m te konnen deja, pou ke nou fè kontinite avèk predikasyon pandan karantèn sa. Li pa t twò fasil pou n ta la, men Lesenyè te vle nou la. Se vre, moman yo vrèman parèt difisil, se vre, moman yo parèt konplike, men chak fwa nou jwenn chans pou ke nou pale enpe de Jezi Kris, menm jan m sot chante l talè a, se yon favè. Se pa mwen ki fè Bondye favè lè m pale de li, men se Bondye ki fè m favè pou m ka pale de li. E sa ke menm ou menm ki vin la, se pa favè w fè Bondye pou vin legliz lan, men se Bondye ki fè w favè pou vin legliz la. Paske gen anpil moun, menm jan avè w, gen anpil moun ki pi enpòtan, ki ta di, ki ta pi gen bagay pase w, an kèlke sòt. Enhen, aparans, ta pi gen pase w, men sa pa anpeche jodi a, Yo nan lòt pòt. Gen senk pòt ki ouvri chak jou pou resevwa moun. Legliz, lopital, mòg, prizon, simetyè. Senk pòt sa yo toujou la e moun ap antre ladan yo chak jou. Men si w wè Bondye fè w legliz, ou dwe bay Bondye aksyon de gras pou sa. Anpil moun konn toujou pran pòz, je suis, je suis, je suis kisa? Tout je suis w ap pale la, on bon vant fè mal ou poko gen. Kou gon bon vant fè mal, ou bliye si w te konn pale fransè. Ay gen kote w ye, moun pa pale fransè, a di si e nan je ki bagay sa w ap di, mòd moun yo, w ap gentan mouri. Ou oblije di bagay la jan l ye a. Amèn, legliz la. E se ke m vin di w, mete w disponib pou ke nou preche pandan semèn sa. Alò, ou pi fò pase m, tout sa m pral di la yo, se bagay ou te konnen deja. Men, m espere ou mete w avè m pandan semèn sa, pou ke nou pale anpe de Bondye ansanm. Se pa mwen k ap vin aprann ou, men se ou menm k ap vin aprann mwen, paske m konnen nou tout ki la, nou se moun ki fò, e dimansyon Lespri Bondye ki sou nou an, m espere li va pèmèt semèn sa yon semèn ekstraòdinè. Konbyen moun ki dakò sa? Ann nou li pawòl Bondye nan Jeremi, chapitre 29, n ap li vèsè 4 pou rive nan vèsè 11. Jeremi 29, alelouya. N ap li vèsè 4 pou rive jisko vèsè 11. M espere ou trè motive. Talè konsa, mwen dwe ale. M pa t vin pou m rete. Alelouya. Ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël, à tous les captifs que j'ai emmenés de Jérusalem à Babylone. Bâtissez des maisons et habitez-les. Plantez des jardins et mangez-en les fruits. Prenez des femmes et engendrez des fils et des filles. Prenez des femmes pour vos fils et donnez des maris à vos filles, afin qu'elles enfantent des fils et des filles. Multipliez là où vous êtes et ne diminuez pas. Recherchez le bien de la ville où je vous ai menés en captivité et priez l'Éternel en sa faveur, parce que votre bonheur dépend du sien. Car ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël. Ne vous laissez pas tromper par vos prophètes qui sont au milieu de vous et par vos devins, n'écoutez pas vos songeurs dont vous provoquez les songes. Car c'est le mensonge qu'ils vous prophétisent en mon nom. Je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel. Mais voici ce que dit l'Éternel. Dès que 70 ans seront écoulés pour Babylone, je me souviendrai de vous et j'accomplirai à votre égard ma bonne parole en vous ramenant dans ce lieu. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Ke Bondye beni pawòl li pou beni chak moun k ap tande maten an. Céleste Père, ou menm ki kache des choses aux savants, men ki revele yo avèk moun ki pa konn anyen. Nou kanpe maten an kòm yon faible reste. Nou kanpe maten an kòm yon moun ki pa ka pale, men ou vle k pale. Se sa k fè, Pè Toupwisan, m mande w ankò ke gras ou te fè a, deja depi lè m te nan vant manman m, ou te konnen m t ap yon moun k ap reprezante w sur la terre. M pa vin prezante w sou latè, men m vin reprezante w sou latè, paske ou prezante w deja. Père Tout-Puissant. L'année dernière, nou te la, e ane sa ankò, nou prezan. M espere ke semèn sa va yon semèn beni. E tout sa ke ou vle pandan semèn sa, nou ba w aksè pou fè yo. E mande o non siprèm de Jezi Nazarèt, ke w etone m, ke w etone chak moun k ap prezan pandan semèn sa. Beni nou konsa, beni nou pou toujou. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Disons amen. Disons amen. Alors, èske l'église évangélique du Nazaréen ka raple m tèm karantèn nan pou ane a? M manke tande w, wi. De même, chaje ak espwa. Jérémie 29, vèsè 11. Alò, mwen menm, pèsonèlman, maten an, nou li vèsè 4 pou rive nan vèsè 11. Permettez-moi de entwodui liv sa ki se Jeremi, li pote non otè li. E Jeremi, non sa siyifi l'Éternel met, dans le sens de poser un fondement, ou encore l'Éternel établit, l'Éternel nomme, l'Éternel envoie. Alléluia. À l'instar de Daniel, Ézéchiel et Isaïe, Jérémie, li konstitiye les prophètes majeurs. Nan kat pwofèt majè yo, Jérémie figire ladan. Jérémie, li nan tan pa l la, akonpli doub misyon. Il était sacrificateur et en même temps prophète. Jérémie ke surnommé prophète de larmes, lorsque nous dit prophète de larmes, c'est parce que pendant le ministère de Jérémie, li konnen beaucoup de difficultés. Li konnen anpil angwas. Li konnen anpil moman nwa. Li konnen anpil pwoblèm. Mais ce qui m'intéresse, l'homme de Dieu, se vre Jérémie konnen des moments difficiles, men gon bagay Jérémie pa janm manke, c'est la présence de Dieu. Alors, chaque chrétien qui m'écoute ce matin, là où vous êtes, pwoblèm yo, y ap toujou vini, men le plus important, èske nan sa w ye a, èske w santi Bondye soutni w? E depi Bondye soutni w, menm si li ka cho, men w ap travèse kanmenm. Amen. Menm si li ka konplike, w ap rive kanmenm. Paske lòske w gon Bondye ki pa janm lage moun nan wout, se li k avè w, menm si sa ta parèt difisil, w ap rive o non de Jezi. Alò, Jeremi, misye konnen anpil moman nwa. Paske se pa jodi a sèlman gen moun ki vle tande sa yo ta vle tande. Men depi nan tan Jeremi an, pwiske Jeremi se te yon nèg ki te pale anpil, alelouya, di jijman a venir, Jeremi te toujou ap di Izrayèl, pa gen pwoblèm, nou mèt fè sa nou vle, men Bondye gen pou l parèt, Bondye gen pou jije nou. Alelouya. Sa te pèmèt aske, sa te debouche nan antouraj Jeremi, anpil moun ki pa t vle wè l. E se sa k fè, amèn, firè sa yo, move hèn sa yo ki ta pral devlope kont Jeremi, ta pral fè misye konnen anpil moman difisil. E misye ta menm pral konnen, amèn, yo pral mete misye nan yon kacho diran ministè li poutèt le nom du Seigneur. E non sèlman, après avoir enfermé dans un cachot, misye pral menm rive imilye par un faux prophète. Paske nan tan pa misye a, pa t sèlman gen pwofèt de Dye, mais te gen également agent du diable. Moun k ap di sa Bondye pa di, moun k ap fè tèt yo parèt kòm sèvitè Bondye. E sa k fè, lòske w nan wout la, lòske w ap sèvi Bondye, fò w konnen anpil fwa, se pa tout sa yon moun di w, se li Bondye te di w vre. E sa k fè gen twa vwa k konn pale, gen yon Bondye, alelouya, ki pale, gen ou menm ki pale, epi gen Satan le dyab ki konn pale. Donk, mes bien-aimés, nan tan sa a, tèlman gen fo pwofèt, yo di m konsa, alelouya, misye pral imilye Jérémie akoz mesaj diven ke l ap bay avèk pèp la. Sa vle di mesaj Jérémie yo vin kontredi avèk sa ke li menm, vin opoze avèk sa li menm ke l ap bay. Men byeneme, après avoir humilié par un prophète, alelouya, Jérémie pral menm jete nan yon sitèn. Yo pral jete misye nan yon sitèn. Bondye pou misye, sitèn nan pa t gen dlo. Alò, dat ministè Jérémie, li kouvri anviwon 5 deseni. La 13e année du roi Josias, 627 avant Jésus-Christ, jusqu'à la chute de Jérusalem sous les coups des Babyloniens en 586 avant Jésus-Christ. Alors, mes bien-aimés, nou wè ke Jérémie, poutèt le nom du Seigneur, li soufri anpil. Alléluia. Dans le chapitre 29, yo di m konsa, Bondye pral pale avèk Israël. Israël ki te soti an Égypte sous les ordres de Moïse, yo di m, lòske tan an rive, apre 40 an yo pase nan dezè a, e yo pral finalman rantre Kanaran sou direksyon de Josué. E nou konnen deja tout mèvèy, nou konnen deja tout sa Bondye fè pou Israël rive Kanaran. Pou Israël rive Kanaran, se avèk men fòt e a bra etandi ke Israël rive. Men yo di m, lòske Israël rive Kanaran, li pral vyole la loi de l'Éternel. E, mes bien-aimés, ban m atire atansyon. Bondye pa janm nan jwèt a moun, kèlkeswa relasyon w te gen avè l. He! Bondye pa janm tolere peche. Menm si, alelouya, ou te konn fè nenpòt bagay ki te byen, men Bondye p ap bliye dezobeyisans ou akoz yon obeyisans ou fè. Bondye p ap bliye dezobeyisans ou akoz yon obeyisans ou fè. Qu'est-ce que cela veut dire? Li di, yon moun k ap obeyi Bondye a mwatye, ou dezobeyi Bondye. Li di, sa Bondye vle an tèm dobeyisans, se pa mwen fè yon pati e m kite rès pati a. Se pa m fè yon bagay epi mwen fè tout rès bagay la ki nan kapasite m, ki nan enterè pa m, men se fè tout sa Bondye di w yo a la lèt. Paske Bib la di, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Yo di Israël rive, malgre yo gen lòd la, malgre yo gen prensip la, kòman pou yo viv nan peyi a. Men yo di Israël rive, mes bien-aimés, Israël vyole la loi de l'Éternel. E kontèks, alelouya, chapit 29 la, se yon mesaj de réconfort, se yon mesaj de bénédiction envoyé par Dieu aux exilés à Babylone. Donk, mes bien-aimés, puiske, alelouya, Israël, li vyole la loi de l'Éternel, yo di Bondye livre Israël. Kòman Bondye, alelouya, fè livre Israël? Men byeneme, lòske Israël rive nan Kanaran, Bondye di Israël, tande byen, ou genyen pou travay latè pandan 6 an. Setyèm ane yo, w ap kite tè a poze. C'est le sabbat. W ap travay pandan 6 an, men chak setyèm ane a pral rive, w ap kite tè a poze. Yo di Israël rive, men byeneme, li pa okipe sa Bondye di l. Li pa dakò. Li travay yon premye ane, li travay yon senkyèm ane, li travay yon sizyèm ane, e setyèm ane a ke l ta dwe kite tè a poze a, li travay pi dirèk. E malgre sa, Bondye pa janm okipe Izrayèl. Di moun bò kote w la, Bondye pa bliye w. Di l sa mwen, di Bondye pa bliye. Di Bondye p ap janm bliye. Gen anpil moun ki konnen, alelouya, amèn, yo gen may, yo ka pran Bondye nan may. E menm si yo konn sa Bondye te di, men yo pase anba anba, sa pa anpeche y ap fè sa Bondye te di yo pa fè a. Bondye di Izrayèl, tande byen, chak sizan, m ban nou sa, men setyèm ane a, w ap kite tè a poze. Yo di m Izrayèl, mes bien-aimés, yo travay tout setan nèt, yo pa janm kite tè a poze. E sa k fè, lòske Bondye pral resi lage santans sou Izrayèl, lòske Bondye pral kontwole, yo di m, mes bien-aimés, Izrayèl fè 490 ane, alelouya, l ap travay tè a san l pa janm kite l poze. E lòske Bondye, amèn, gade si l wè si l kite Izrayèl pou ale konsa, mes bien-aimés, bagay la p ap byen, bagay la p ap byen mache. E finalman, Bondye di a Jeremi, poutèt sa Izrayèl fè a, alelouya, amèn, lè m gade la, m ap livre yo pandan 70 ane. E lòske m gade, amèn, nan kòmantè, nan rechèch, lè w ap konstate 70 ane Izrayèl fè an kaptivite a, li koresponn avèk tan tè a te dwe rete poze. Paske lòske m fè 490, alelouya, divize pa 7, alelouya, sa di chak 7 an pou tè a poze on fwa. Lè m fè 490 divize pa 7, mwen jwenn 70 an. Sa di, mes bien-aimés, Izrayèl te dwe kite tè a poze pandan 70 an. Men pouvi ke, alelouya, yo pa t dakò pran avèk volonte pa yo, enben Bondye pran nan men yo envolontèman. E sa k ap vin di yon moun yon bagay la, lè w ap mache a Bondye, mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Se vre, demen m chaje ak espwa, men w ka sezi wè, men byeneme, ou mete vi w nan yon sikwi, ou pa konn si pou moute, ou pa konn si pou desann, paske Bondye, lè l ap mache a yon moun, li vle ou aplike sa l te di w yo alalèt. 70 an koresponn a 70 ane tè a te dwe poze. E 490 ane sa a, li separe le règne de Saül jusqu'au l'exil de Babylone. Soti sou Sayil pou rive lòske yo vin pran Izrayèl pou y al egzile yo an Babilòn, men li vin fè yon peryòd de 490 an, e Bondye di, poutèt sa, la violation du sabbat, alelouya, amèn, amèn, si w ap li Levitik 26, vèsè 34, 35, kote Bondye di, kote pou Izrayèl kite tè a poze a, men Bondye pral di, men poutèt nou pa t vle ban mwen, mwen menm m ap pran l. Poutèt nou pa t vle ban mwen, mwen menm m ap pran l. E mè byeneme, malgre Izrayèl se pèp Bondye, sa ke w ta dwe kesyone tèt ou, kòman Izrayèl fè pèp Bondye e Bondye dakò livre yo a Babilòn? Se pa Bondye ki p ap kenbe pawòl li, men se ou menm ki p ap kenbe pawòl ou. Paske Bib la di nou konsa, alelouya, Bondye fidèl ak moun ki fidèl. Li enfidèl ak moun ki enfidèl. Lè w pa fidèl a Bondye, se pa pou byen w. Lè w pa fidèl a Bondye, se pa pou enterè w, men se pou madichon w. E Izrayèl, malgre l te pèp Bondye, e Bondye livre yo a Babilòn. E pandan nèg yo rive Babilòn, yo di m konsa, Alelouya. Pral genyen pwofèt ki pral leve nan mitan nèg yo, tankou djondjon. E pandan nèg yo Babilòn, gen yon pakèt moun k ap vin fè sonj, k ap di, Izrayèl, ou pa lontan tounen. Ou pa lontan, Bondye pa lontan vire je ba ou. Ou pa lontan pou kite Babilòn, pou antre Kanaran. Ou pa lontan, ou pa lontan. Menm jan nou menm jodi a. Gen moun Bondye ki tèlman nan lekòl Bondye a. Bondye konnen se 1 an l ap fè, Bondye konnen se 2 zan l ap fè, men l gen yon moun la anba anba k ap sasiyèt li, k ap di monchè, men frè m nan an verite m ap di w bagay, men kèlkeswa pwofesi w te resevwa, depi w wè Bondye, tan l te di a, tan l te fikse a, tout tan l pa rive, se kòve w ap fè, e menm si moun, m pa bezwen konn kiyès li t ap ye, se Bondye, se sa Bondye di w la, ou pa mache pa sa moun di, men ou mache pa sa Bondye di. E finalman, lòske pèp la anba a, e yo di m, men byeneme, nèg yo ap ba l pwofesi, nèg yo ap di ou pa lontan tounen, ou pa lontan, amèn, Bondye pa lontan vin pran w, e Bondye pral sisite. kontakte Jérémie nan chapit 29 la pou l ekri, alelouya, pou l ekri Israël, amèn, aux exilés, alelouya, pou l di yo tande byen, nan vèsè 4 la, li di kote nou ye a, amèn, travay. Kote nou ye a, pran pitit, pran fanm, fè pitit, plante jaden nou, konstwi kay pou nou rete. Alelouya. Paske, alelouya, li di non sèlman pou nou fè pitit anba, pitit fi, pitit gason, pou nou mèt pran fanm bay pitit gason nou yo. Nou mèt pran mari bay pitit fi nou yo. Li di, Bondye ap kontredi sa nèg yo di a. Pwofèt yo di, Bondye pa lontan tounen avè yo. E menm Bondye di Jérémie pou l di Israël, yo mèt travay. Bon, si Bondye ap vin a Israël, ap retire Israël a Babilòn, poukisa Bondye di Israël pou l travay, pou l konstwi kay? Yon egzile, li ta dwe ret la kòm yon nomad, paske li pa ta dwe fè byen nan peyi a, paske lòske l ap tounen, li p ap ka tounen avè yo. Se menm jan jodi a la, tande byen, kèlkeswa byen yon nèg ta fè Etazini, kèlkeswa byen yon nèg ta fè Sendomeng, otrefwa m ap gade nan yon videyo, alelouya, y ap kraze kay ti malere, ti malere ki te fè 20 an, ti malere ki te fè 15 an, yo pa ka tounen avèk anyen, paske peyi a pa t peyi pa yo. Men kounye a, men Izrayèl lòt bò a, Bondye voye di yo pou yo konstwi. Bondye voye di yo, alelouya, pou yo travay. Bondye voye di yo pou yo pran fanm, pou yo anjandre des fils, pou yo anjandre des filles. Alelouya. E lòt bagay ke m renmen, amèn, Bondye pral di a Izrayèl, li pral di, recherchez le bien de la ville, amèn, où je vous mène en captivité, et priez l'Éternel en sa faveur, parce que votre bonheur dépend du sien. Oh, mes bien-aimés, sa tèlman parèt difisil. Izrayèl, yo mete l an kaptivite. Izrayèl ta dwe, amèn, rayi Babilòn. Izrayèl ta dwe rayi Babilonyen yo. Men Bondye voye yon mesaj pou Izrayèl renmen yo, pou Izrayèl lapriyè Bondye pou yo, paske byen yo depann, amèn, amèn, amèn. Byen Izrayèl depann de kote yo ye a. Sa di, si Babilòn ap mal mache, Izrayèl ap mal viv. Men si Babilòn ap byen viv, Izrayèl ap byen viv. M pa konn kote w ye maten an, men kèlkeswa kote w ye, ke Bondye voye yon mo de rekonfò, ke Bondye voye yon mo, alelouya, amèn, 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 de benediksyon pou ou. Bondye di Izrayèl, ou pa bezwen pè, ou mèt travay, ou mèt miltipliye anba, e poukwa pa lapriyè nan pye m pou m beni peyi a, pou m beni vil la, paske byen nou depann de li. Alelouya. E l di yo, tande byen, nou pa bezwen okipe, alelouya, fo pwofèt yo. Nou pa bezwen okipe moun k ap di men sa, men sa. Nou pa bezwen okipe moun k ap fè sonj yo. Paske se pa mwen ki te voye yo. E pa mwen ki te voye yo. Et le temps de Dieu, c'est pas le temps de l'homme. Tande byen, mes bien-aimés. La Bible dit yon jou vo 1000 ans pou Bondye, e 1000 ans vo yon jou pou Bondye. Anpil dè fwa, mwen menm avè w konn nan yon pwoblèm, konn nan yon difikilte. Daprè nou menm, nou di nou fè twòp tan, e pou Bondye, nou apèn kòmanse. Konsa tou, anpil dè fwa, ou konn di, men byeneme, Bondye pa t dwe ko fè sa, e poutan tan pa Bondye a rive. M tou di sa, Bondye pa gen janvye, li pa gen fevriye. Bondye pa gen mas, Bondye gen sezon. Chak moun k ap sèvi Bondye, se yon sezon. Gen yon lè w rive, se sezon plante. Lè w nan sezon plante, w ap jwenn tout sa k gen rapò avèk plante. W ap sal, w ap nan solitid, ou p ap gen moun avè w. Men lòske sezon se, amèn, sezon rekòt la rive, alelouya, kit ou vle, kit ou pa vle, kit moun vle, kit moun pa vle, ou pa ka rete nan sezon plante a, ou oblije rekòlte. Kriye glwa a Dye. Bondye di Izrayèl, alelouya, pa okipe pwofèt yo, pa okipe moun k ap vin di w, Bondye pral vin avè nou, Bondye pral tounen avè nou. Non, e pa mwen ki voye yo. Se moun ki pran devan, se dan devan yo ye. E pa mwen ki te voye yo. Alelouya. E lòske Bondye fin di Izrayèl sa, e Bondye di kounye a la, amèn, se manti y ap fè, y ap pwofetize nan non m, m pa t janm voye yo. E l di kounye a, mwen menm, men sa m pral di nou. Lòske 70 an rive, lòske 70 an ekoule, m ap sonje nou. Di youn bò kote w la, Bondye pa bliye w. Di youn bò kote w la, Bondye pa bliye w. Lòske 70 an rive, kisa m ap fè? M ap sonje nou. E m ap sonje nou pou m fè kisa? Alelouya. Amèn, amèn. Et j'accomplirai à votre égard ma bonne parole. E m ap pran nou, m ap mennen nou kote yo te pran nou an. Bondye sonje Izrayèl, pou Bondye pran yo tounen avè yo Kanaran, gon kondisyon. Fòk 70 an, fòk li ekoule. E dans le verset 11, kote òm de Dye yo tire tèm nan, li pral di konsa: Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner de l'avenir et de l'espérance. Men byenneme, ann gade yon chema. Kisa k pral fè Izrayèl? Bondye pral livre yo. Kisa k pral fè Izrayèl pral rive Babilòn an kaptivite? Se akoz le peche. Le peche Izrayèl pral kondwi Izrayèl an kaptivite. E malgre Izrayèl t ap peche a, Bondye itilize anpil pasyans pou yo. Kriye pasyans. Kriye pasyans. Malgre Izrayèl ap peche, men youn nan sa Bondye vle, Bondye pa janm renmen mal pou pitit li yo, l ap pran pasyans pou Izrayèl. Se ke di, li pa t vin pou l kondane m, e li pran pasyans avè m jouk yon jou m oblije wè limyè. Byenneme, alelouya. Lè, oh, Sentespri, lè w wè Bondye pran pasyans pou ou, alelouya, e pa tolere l tolere peche a, men lanmou l, li pa ta vle malè pou ou. Men lè l pran pasyans avè w, e pa tolere l tolere peche, e pa peche a k ap rete enpini, men l ta vle, anvan sa parèt pi mal, anvan sa egzajere a, alelouya, anvan, amèn, peche a fin konsome nan tout entegralite a, li ta vle ou tounen. Paske youn nan bagay Bondye vle nan lavi nou, se la konsyans e la repantans. Anvan Bondye aji, anvan Bondye lage santans sou lavi nou, li ta renmen wè se nou k parèt pou n di, Seyè, j'ai péché contre toi seul, j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. E ban m di w yon bagay, alelouya, pa gen de men miyò.